Bonjou, bonswa e byenveni yon lòt fwa ankò sou chanèl pwofesyonèl la. Chanèl kote nou kapab aprann tout sa nou vle nan konstriksyon. Nou menm nou travay avèk seramik, blòk, mozayik, karelaj e lòt ankò. E pa bliye abone chanèl la epi pataje videyo yo e kite kòmantè nou pou mwen. Nan videyo sa nou pral moutre w, non, nou pa moutre nou, nou pral di w konbyen kòb yo peye yon mèt seramik an Repiblik Dominikèn. Men, pandan ke n ap pale de mèt, m pa vle pou n al kreye pwoblèm sou non Maestro Antonio. Pa bliye gen konpayi, gen travay prive e gen lòt ti travay apa ki se travay diferan. Epi tou m pa vle pou nou kapab konfonn avèk achte yon mèt seramik oubyen poze yon mèt seramik nan yon kay. E nan videyo sa tou m pral di nou e blòk tou. Konbyen kòb e yo poze yon grenn blòk an Repiblik Dominikèn. Se menm bagay m ap di nou tou, pa bliye gen konpayi. Lè ke m pale nou de konpayi, lè w ap travay nan konpayi, w ap jwenn pri, tout pri yo diferan e tout pri yo pi ba pri. Yon moun k ap travay nan konpayi, konpayi a gen yon enjenyè, enjenyè sa tou li gen yon maèt, ou menm ou vin sot anba maèt la. Maèt la, nou kapab di an kreyòl, se yon fòmann. La, vin soti pa gen yon pri fiks ou ka touche. Ou ka touche ba pri, ba pri. Ok, sa se travay pou lè w pran yon kontra. Men lè se jou ke w ap mete nan seramik, e bon, m pral di w tou konbyen kòb yo peye moun, konbyen kòb yo peye moun k ap mete jou sèlman nan seramik. Ok. Si n ap gade seramik sa, fò nou wè la gen 2 seramik diferan. Nou wè la gen yon seramik dyagonal ki fèt an fòm de triyang. Lòt la, nou wè fèt an fòm de retrang kare. Seramik sa k fèt an fòm de triyang nan, mèt li pi chè pase sa ki pa gen koulè wouj la, pou nou kab wè l byen, li parèt pli, mèt li pi chè ke lòt sa ki fèt an koulè gri ou mov la. E, wi, jan m sot ap di nou an, e pri yo peye yon mèt seramik nan Repiblik Dominikèn jounen jodi a, w ap jwenn li pri a ki pi wo a nan 700 pèso. Pri ki pi wo, 700 pèso. Men pri ki pi ba tou, w ap jwenn li nan 250 pèso, y ap peye yon mèt seramik. La, se ou menm ki pral konnen ak ki moun ke w pral travay. Paske pri yo, jan m di w la, yo nan 250 pi piti, pi wo nan 700 pèso. Men pa bliye, sa depan de ak moun nan ke ou pral travay la. Si se yon jou seramik w ap mete avèk yon moun tou, ou ka nan 2500 pèso, 2000, ata nan 1500. Sa depan de ak moun ke w ap travay la. Men se nan pri sa yo ke y ap peye. Ok, an nou kontinye kounye a, an nou retounen ankò nan pati blòk la. Zanmi m yo, pa bliye abone chanèl la, pataje l avèk lòt zanmi, epi kite kòmantè nou pou mwen. Souvan nou pale nou de yon lekòl nou gen an liy. Lekòl sa a, se pa paske lekòl la pa gratis. Kou nou ofri moun an prive yo, kou sa yo pa gratis. Tout videyo sa yo nou gen la, se videyo gratis yo ye. Men kou nou ap pwone sou chanèl la, zanmi m, kou sa yo pa gratis. Alò ke si w ta vle yon kou avèk nou an prive, w ap mande nou kontak nou, n ap ba w kontak nou, w ap di nou men nan kisa w ta vle pou nou travay ansanm avè w, ki t ap travay ansanm avè w ladan l. Si w pre nou, nou kapab fè w vide, nou kapab travay avè w fizikman. Men si w lwen nou tou, nou kapab travay avè w an liy. Men kou sa yo, yo pa ba pri. Ya ba pri, m t ap di nou, yo pa gratis. E wi, n ap kontinye avèk blòk, videyo blòk la. E konbyen kòb yo peye yon bòs k ap poze blòk tou nan Repiblik Dominikèn? Bon, pou blòk la, gen konpayi, gen travay prive, e gen admeton jou travay avèk yon moun. Sa yo vin soti, pri a vin depan de sa ke m di w yo. Men nan pri ke yo poze yon grenn blòk nan Repiblik Dominikèn, sa gen pou l wè ake blòk. Toutan ke blòk la ap moute, jounen jodi a, w ap jwenn yon grenn blòk preske koute 40 pèso dominiken nan Repiblik Dominikèn. Lè w jwenn blòk la moute konsa, pa bliye, blòk pa poze pa mèt. Blòk poze pa 100 blòk oubyen ou kontwole blòk ou pa yon, pa grenn blòk. Pa grenn. Jounen jodi a, pri w ap jwenn y ap peye yon blòk, li nan 30 goud, e pi ba pri a, li nan 15 pesos. Tande byen wi, ba pri ki pi ba a, nan moman sa, li nan 15 peso. Pri ki pi wo a, li nan 30 a 35 pesos. Men, m toujou di nou, sa se pri n ap jwenn nan lari. Men lè yo travay nan yon konpayi, pri a diferan. Jounen jodi a, gen konpayi w ap travay, ou tande y ap peye moun jiska prezan nan 1000 pèso, 1200 pèso, 1300 pèso, kontinye. Alò ke travay prive, jwenn yon travay, jwenn yon djòb ou, ebyen toujou ap travay ak yon moun, sa li diferan. Alò ke ou menm ki yon bòs, ou deja konnen se blòk ou poze, ou nan 1300, 1400, 1500 pèso. Zanmi m se tout sa m te pote pou nou. Pa bliye abone chanèl la, pataje, epi kite nou kòmantè nou pou mwen.